Aprè chak lese frape, gang ak gang. Nèg ak sapat, mitrayèt anba bra. Anpe anwo, anpe anba, popilasyon nan mitan ap sibi tout zak, tout represyon, tout fistrasyon. Viktim nan toujou nan sèl kan, pèp la. Fistrasyon yo toujou nan sèl kan, pèp la. Mizerikòd yo toujou nan sèl kan, pèp la. Menm si tout ap boloze sou do pèp la, tout ap boloze sou do mas la, tout ap boloze sou do moun ki pi nan kras yo, men y ap boloze nan non pèp la. Aprè chak zak briganday maspinay, pèp la toujou viktim. Men chak gwoup toujou leve yon biten sou do pèp la. Yo toujou separe l sou do pèp la. Yo toujou fè briganday sou do pèp la. Jiskilè pèp sa ap sispann soufri? Jiskilè pèp sa ap sispann pase tray? Jiskilè pèp sa a gen yon bon defansè tout bon? Yo toujou goumen gratis. Lese frape gratis. Youn ap dechire lòt gratis. Men, yo toujou rekonsilye pou kichòy, pou lajan, pou kras. Aprè chak zak maspinay, plan rekonstriksyon an toujou tonbe nan men yo. Plan reparasyon an toujou tonbe nan men yo. Malgre se yo k toujou brigandè yo. Èd imanitè, apezman sosyal, tout se bèl ti non pou fè pèp dòmi, pou finanse brigandè. Ala tray pou pèp sa. Tout briganday ou tande a, legliz, peristil, biwo ONG, faktori gwo zouzoun, tout ap fonksyone. Sèlman pèp la k pap fonksyone. Yo tout ap fonksyone. Sèlman pèp la ki pap fonksyone.